Objektif Babekyou se pou l met Guy Philippe sou pouvwa e l ap mete l kanmenm. E lè Babekyou fin pran kontwòl Kanapevè, l ap rive kanmenm. Objektif Babekyou a l klè. E m kòmanse ap renmen misye ankò. Paske Ayiti se de bagay. Swa tout moun nan kouri ou di mwen swa tout moun ap viv byen. Tande m se mwen k ap pale. Babekyou kòmanse ap pran kè m ankò. Paske m wè misye, misye eseye. Misye eseye kote pou l rive a. Ou wè gen moun ki kontan paske gang mouri, gen moun mwen m fache paske gang yo mouri. M pako vle gang yo mouri paske fò nèg yo atenn objektif yo. Swa Ayiti viv byen, tande m, swa Ayiti viv byen, Swa tout moun viv mal. Paske m pa ka dakò moun Kanapevè ap fonksyone jan yo ye, moun Boudon ap fonksyone jan yo vle, moun Petyonvil ap fonksyone jan yo vle. Epi pou moun Solino ap kouri pou yo pa ka dòmi lakay yo. Mwen menm, sèl mwen w ap kwè k ap fè deklarasyon sa yo sou entènèt. Pa gen nèg k ap fè l. Pa gen nèg k ap fè deklarasyon sa yo. Moun Vivi Mitchell pa ka ap viv byen. Moun Vivi Mitchell pa ka ap viv byen. Moun Fèmat, moun Boudon, moun Montay Nwa pa ka ap viv byen, epi pou moun Solino pa ka ret dòmi byen lakay yo. M pa dakò l e m p ap janm dakò l. E nèg yo k mouri a sa fè m mal. E mwen k di l e sèl mwen k ap fè deklarasyon sa a sou entènèt, pa gen lòt nèg k ap fè l. Paske l gen 2 chwa. Swa tout moun viv byen an Ayiti, swa tout moun pa ka viv byen an Ayiti. Paske si moun Kanapevè yo kounye a kè yo pa sote, e m twouve polisye sa yo trè lach tou, M twouve polisye yo trè lach. Paske moun Solino kay yo ap boule, moun Solino, nou jis moute n ap bay blòf, oh nou gen kontwòl zòn nan, moun mèt ret lakay yo pandan nou konnen.